misye ap di ke Neymar pi fò ke Ronaldinho. Mentnan, men menm, premye sa pou n kòmanse, ann sitiye deba a, se kilè yon jwè pi fò ke yon lòt. Se premye bagay la. Kilè yon jwè pi fò ke yon lòt? Se pou mwen menm, oke, se sa, pi fò a, li gen pou wè a talan, teknik, taktik, fizik, mantal. Li gen pou wè a talan. Kounye a, pi gran an, li pral depann de kisa w fè ak talan an. E kisa sa pote, oke, kòm e. Oke, sou definisyon w bay la la, ki ant de nèg sa yo, kiyès ki pi fò? Sou definisyon m bay la? Mwen wè nan Neymar reyenkanasyon Ronaldinho. Poukisa? Paske si ou pran youn ou mete nan plas lòt, èske ou fè jwe, ou pa montre kò yo, ou ka pran youn pou lòt, paske yo gen menm ekspresyon lirik nan jwèt la. Yo se de jwè kreyatif, se de jwè ki tante anpil, se de jwè, oke, tout dwa sa yo, ki jwe jwèt la avèk yon sòt de jwa, yon alegria. Donk, ou ka di ke Ronaldinho gen yon ti kreyativite anplis. Men, tout sa l konn fè yo, Neymar konn fè yo. Kounye a, sèl sa Ronaldinho konn fè ke Neymar pa konn fè, mwen kwè ke Ronaldinho de trè lwen pi bon pase l nan kou fran. Neymar choute kou fran, men li pa. Non, li pa nan, Ronaldinho pami meyè tirè kou fran ke nou wè sou 30 dènye ane yo. Pa gen diskisyon sou sa. Non, Neymar pa la, nan, sur ce point. Kounye a, an tèm de make gòl, voye moun fè gòl, Neymar montre ke li bon, li bokou pli konstan nan finisyon an ke Ronaldinho. Ok? E se pa yon opinyon, se jis yon konsta. Li bay plis gòl pase l o Brezil, li bay plis gòl pase l nan Paris Saint-Germain, li bay plis gòl pase l nan Lig dè Chanpyon, li bay plis gòl pase l nan Liga, li bay plis gòl pase l nan Brezil. Ou wè sa m vle di? E li fè menm bagay, li fè menm bagay la pou pas desizif tou. Ou wè sa m vle di? Donk, mentnan, mwen gon bagay k ap chifone m. E fè plis gòl pase yon jwè, èske li ase pou di. Non, li pa ase. Kounye a, paske Platini fè plis gòl ke Maradona. Kounye a, se ki kote ou fè gòl yo? Se ki kote ou fè gòl yo? Vwala, paske, men, non, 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 men kounye a, m pral di w tou ke. Men kisa k dwòl nan konparezon? Talè, m ap ba w avanse. Men kisa k dwòl nan konparezon? Neymar gen yon tach dwil sou li. Tach dwil lan se kisa l ye? Neymar pa janm lidè yon ekip. E lè l te resi lidè yon ekip. Li pa lidè yon ekip ki chanpyon. Talè. Li lidè yon ekip. Non, w ap pale Brezil. Mwen m ap pale w an Ewòp. An Ewòp, wi. Lè l lidè, lè l te lidè Paris a, nan betize, nan bagay, Li fè yon final avèk yon demi final. Non, lè l te lidè Paris an, ne serait-ce que laprès, laprès bay Mbappé ekip la. Sa, gen anpil moun ki pa padone Neymar sa. Non, men li te lidè, lè l te lidè a, yo fè yon final avèk yon demi final. Non. Kounye a, se la fanatik Ronaldinho ap bon sou ou, paske Ronaldinho kòm mèt pwojè, ou ka di sa w vle, li chanpyon Lig dè Chanpyon, Wi. Li balon dò, ne serait-ce que, se premye balon dò, alò, m p ap di premye balon dò, de 2000 a jodi a, si gon balon dò ki senbolize talan, se balon dò Ronaldinho. Ronaldinho. Paske Ronaldinho fè, pa menm fè 20 gòl nan sezon sa. Non, non, men li, men, li elimine bonè nan Lig dè Chanpyon, uityèm de final. Li pran chanpyona a, li pran Super Coupe, yon bagay konsa. Donk, se yon palmarès ki. Apre sa, li gen de match ke l fè tou nan apwòch vòt Balon d'Or la ki nan sezon apre a ki voye l monte tou. E sa m di w, wi, Balon d'Or sa, li plis senbolize talan. Talan pa rapò avèk, paske gen nèg ki Balon d'Or, se ora l te genyen. E gen nèg ki Balon d'Or tou, se gòl. Men pwoblèm nan, Balon d'Or sa senbolize talan. Pwoblèm nan avèk Ronaldinho, se ke etwal la etenn depi lè l fin bat Milan nan demi final Ligue des Champions de. Ronaldinho pa dire nan siksè l. Exactement. Mentnan, men ki pwoblèm gen nan deba a. Se ke prime Neymar lan. Li pi long. Pa Ronaldinho a pi wo. Vwala. Somè Ronaldinho a pi wo. Men prime Neymar lan pi long. Neymar pi lineyè, pi regilye. Pa gen pwoblèm. Men nan kesyon m pral poze w, kòman m pral eksplike yon moun, jwè ki pi fò a, gon dimansyon ke l pa atenn ke lòt ki pa pi fò a ta atenn. Se sa k bouye m nan kesyon. Non, bon m di w, gen de jan, gen de, gen de. Paske, wè lè fè klasman meyè jwè de tou lè tan, Ronaldinho wo klase. Non, non, men ban m di w, men kounya, sa depan de kòman ou evalye bagay yo. Èske ou rekonpanse lonjevite oubyen èske ou rekonpanse pi wo somè a? Kisa m vle di pa la? Ok, se sa ke, ann di ke ou gen yon timoun, ok, ki pase tout segondè la ap fè mwayèn 7,50, 8. Men li pa t janm loreya. Gon lòt li menm ki te loreya pandan 2 ane, lè fin kraze, epi ou pa wè l ankò. 2 ane sou, ann di 2 ane sou 6, oubyen 2 ane sou 7, li kraze egzamen an, paske tout moun sonje kòman misye te fè lòbèy, ok, men li pa fè, apèn li fè 6 oubyen 5, ok, pou nan lòt klas yo. Kounye a, kiyès ou vle rekonpanse? Sa k te atenn pi wo somè a, oubyen sa k te kenbe ekselans lan pandan pi long dire a? Non, tande, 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 tande. Gen yon, Paske w ap pale de pi long dire. Neymar nan klasman Ballon d'Or, li twazyèm de fwa. Wi. 2015, 2017. Li twazyèm de fwa. 2015, 2017. Ronaldinho, bon, li Ballon d'Or 2005. Men Neymar. Men Neymar etenn depi 2017. Non, men m ap di w ke Neymar, non, men Neymar retounen sou podyòm. Non, li pa fè podyòm ankò, non. Non, li pa podyòm, non, non, li fè top 10, ok, tout bagay sa yo, tout 2017. E premye top 10 li an, se an 2012, wi, li fè. E se nan Santos li te ye, wi. Non, m pa gen pwoblèm a sa. Men kounye a, èske Ronaldinho te gen regilarite sa tou? Paske de 2012 a 2017, sa fè 6 vòt, wi. Wi, men kounye a la, pwoblèm ki poze, Neymar, pandan l mèt pwojè nan Brezil, Neymar gen 2 gwo konpetisyon li pa bay Brezil yo, li pa bay Copa America, li pa bay Coupe du Monde. Wi, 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 wi. E pandan lòt lan, talè, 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 pandan lòt lan, paske sa k fèt lan, sa m pral di an la, pa gen 20 foutbolè k fè l. Ki pran Ballon d'Or, ki pran Ligue des Champions, ki pran Coupe du Monde. Wi, men kounye a tou, mwen m ka di w ke Neymar te antoure de Fred, de, Wi, men lè w lan ekip Ronaldo yo wè w, sa vle di w gen talan wi. Wi, men ann pa fè sa. Brezil sou ces 20 dernières années bay très peu de crack. Pa kont, epòk Ronaldinho a te chaje crack nan te gen Cafu, te gen Roberto Carlos, te gen Rivaldo, te gen Ronaldo, te gen Adriano. Se Ronaldinho w ap ransanse la. Non, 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 non. Pou yo wè w pami yon pakèt moun fò, fò te fò tou. Non, wi, men an menm tan tou, lè w disparèt, chaje moun pou pote ekip la pou ou. Non, w ap pale de disparèt. Ou bliye match Lalmay la, monchè. Gon pakèt gòl Ronaldo pa fè. Ronaldo gaspiye Ronaldinho nan final la, wi. Mwen dakò avè w. De meyè match Ronaldinho yo se Angletè avèk final la. Pa gen diskisyon sou sa, non. Men kounye a kote l te ye fas a Turquie? Nan premye tou a. Non, nan premye tou a, kote l te ye fas a Turquie? Li jwe match kòrèk. Ebyen, li jwe match kòrèk. Pandan l ap jwe match kòrèk yo, se kiyès k ap sove Brezil? Se Rivaldo avèk Ronaldo wi k ap sove. Non, men l jwe match kòrèk. Fas a Bèljik. Non, tande, deba a se pa ke Ronaldinho te dwe met ekip la sou do l. Non, non. Pa bliye, pa bliye, tande. Fred, fò pa fè sa tou. M pa fè okenn mechanste, non. Chak moun gen wòl yo nan bagay. Ok, pa egzanp, Ronaldinho, 199 li parèt. Tande, tande, Fred. Mwen, ou fè, se de jwè m renmen. Ou mete m nan sitiyasyon. De jwè nou renmen. Wè. Bon m di w. Non, men fòk ou admèt ke, ok, e John Lennon avèk Paul McCartney, yo pa menm dimansyon. Yo tou de chante nan Beatles, men yo pa menm dimansyon. John Lennon se yon pi gwo star ke Paul McCartney. Men Paul McCartney patisipe nan siksè Beatles la tou. Men ou pa ka pale de ekip 2002 a pou pa mete Ronaldo ak Rivaldo avan Ronaldinho. Pa gen, non. Kote m ye a e pa la w ye, non. Non, sètadi ke menm lè li chanpyon di mond, Li pa chanpyon kòm gratè tou, Ralph. Li pa chanpyon kòm gratè. Ah, men vwala. Men se sa fè m di w, mwen di w konsa ke ou pa ka pale de koup di mond 2002 a pou pa mete 2 sa yo devan l. Kote m ye a e pa la w ye. Non, non, men kisa m vle di w? Sètadi ke kounye a, nou dakò li pa chanpyon kòm gratè. Kounye a, eseye imajine w ke Neymar te gen chans sa a, ke l te twazyèm dèyè do Ronaldo avèk Rivaldo. Men sa m bezwen, men sa m bezwen konprann. Non, eseye imajine sa tou. Men sa m bezwen konprann. Non, n ap fè yon egzèsis. Talè, talè, talè. Men sa m bezwen konprann. Èske Neymar t ap ka bay Ronaldinho ban nan ekip 2002 a? Yo tout t ap jwe. Kote m ye w pa la. Fòk ou chwazi youn. Pa bliye, pa bliye deba. Fòk mwen chwazi youn. Pa bliye deba. Deba se Ronaldinho versus Neymar. E a 23 ans, Neymar 23 ans te pi akonpli ke Ronaldinho 23 ans. Ou panse Neymar t ap bay Ronaldinho ban? Mwen reponn ou kesyon. A 23 ans, Neymar te pi mûr ke, paske, Ralph, mwen gade tout gwo medya ki fè klasman meyè jwè de tous les temps. Non, men se nòmal, paske Ronaldinho toujou devan Neymar. Akonplisman ladann. Men vwala, n ap pale de moun ki pi fò. Donk, akonplisman ap toujou antre ladann. Wi. Sètadi, n ap pale de 2 jwè ki jwe menm pòs. Akonplisman se 2 bagay, wi. Se sa w fè endividyèlman, sa w fè kolektivman. Ou palmarès endividyèl Ronaldinho gen, monchè. Non, non, tande, tande. Sa w fè endividyèlman. Se pa palmarès endividyèl. Sa w fè endividyèlman. Gòl yo, se ou k fè yo tou. Pas desizif yo, se ou k fè yo tou. Ronaldinho fè gòl, Ronaldinho fè pas desizif. Wi, ke Neymar fè 2 fwa plis pase l. E alò? Non, se sa m ap di w tou. Sètadi ke sa w fè, paske gen sa w fè, gen sa yo ba ou. On vòt, se ba ou yo ba ou l. Menm lè w merite l. Ou dakò avè m? Men sa w fè sou teren an, ok, tout bagay sa, pèsonn pa ka retire l nan men w, paske ou wè sa, èske w wè sa m di w la? Hein? Donk, gen sa. Sa vle di ke ou pa ka retire sa yo tou nan men Neymar. Paske Neymar, lè w adisyone gòl li avèk pas desizif li, li prèske fè 800. Ronaldinho autour de 400 Ralph, Neymar se yon, se, Neymar, bon, m p ap di se yon echèk, men Neymar pa bay plèn e antyè satisfaksyon. Mwen dakò avè w, mwen se premye moun k ap di w ke se yon senfoni inacheve. E yon Fransè de nesans, men pandan senfoni inacheve a, ou gon sèl mondyal ou briye ladan l. Se mondyal 2014 la. Pandan senfoni inacheve a, ok, li fè 9 gòl an Koup di Mond. Se senkyèm brezilyen ki make plis gòl nan Koup di Mond. Jiska prezan m pa gen okenn pwoblèm. Konbyen mondyal li jwe? Li jwe 2014, li jwe 2018, li jwe 2022, li jwe 2026. Li jwe 4 mondyal. Konbyen Ronaldinho jwe 2. Ronaldinho jwe 2. Ebyen vwala. 2 ki ba l on sèl gòl tou. On sèl gòl, lè fini 2 pas desizif. Si Ronaldo pa t ap gaspiye l nan final, petèt ke l t ap gen plis gòl. Non, mwen, Mwen admèt. Mwen menm, mwen menm, m pa, m jamè, se premye fwa. Mwen admèt ke Ronaldinho rive nan yon somè ke Neymar pa t janm atenn. Voilà. Men tou, fòk ou admèt ke Ronaldinho e Neymar kenbe yon konstans anwo a ke Ronaldinho Men tou lè de, tou lè de bay menm pwoblèm, wi. Se nan vagabondaj yo ki fè yo pa dire. Mwen menm, ou konn sa k fè m pa gen pwoblèm avè yo pou vagabondaj yo? Se paske yo reflechi konsa menm, paske yo viv konsa ki fè yo jwe foutbòl konsa. Yo jwe foutbòl pou plezi. Sètadi ke si w te vle yo, si w te vle yo serye, ou t ap tiye kreyativite a lakay yo. M pa kwè non. Romario, Ronaldo, yo tout dezòd. Mwen menm, bay brezilyen, bay brezilyen dwat la, ok, li genlè pa bon pou Brezil paske yo pèdi kreyativite a. Gad, gad, gad brezilyen dwat yo kounye a. Endrick, kiyès ankò? Ok, tout lòt la. Kot kreyativite a? Kote l? Bon, m panse. Pito nèg yo tounen nan kafe. M panse si nèg yo te gen, te di tèt yo ke foutbòl la se yon travay, foutbòl la se yon metye. E, pa egzanp, Ronaldinho, gon lè, m gon anekdòt sou Ronaldinho nan Paris Saint-Germain. Misye k bezwen al nan kanaval o Brezil. Epi misye, kiyès ki te nan chanm li? Romario, Romario fè sa. E kiyès ki te nan chanm li? Misye di, ou pa bezwen pè, demen si Dye vle m pral o Brezil. Misye di, men nou gon match chanpyona Frans nou pral jwe. Misye limen yon è kondisyone, misye kouche devan è kondisyone. Pou l gripe. Pou l gripe, pou l ka malad. Aprè sa, misye, lè misye al nan, lè yo teste misye, wè misye pa anfòm, bagay sa, epi misye al nan kanaval. Men se sa k fè l Ronaldinho. Se sa k fè eksantrisite yo, se sa k fè Ronaldinho, eksantrisite yo, se sa k fè Maradona Maradona, eksantrisite yo, se sa k fè Neymar Neymar. E jou retire l lakay li, li p ap jwe foutbòl la menm jan ankò. Pa egzanp, ann pran 2 nèg ki disipline e ki bay rezilta. Messi ak Cristiano Ronaldo. Messi ak Kaka. Bon, m pa menm di Cristiano. Messi ak Kaka. Kaka gen yon edikasyon pwotestant nan yon fanmi klas mwayèn. Ronaldinho gon leve nan yon fanmi defavorize, ok, epi li pa t gen edikasyon prid, ostè sa. Sètadi ke se pa menm moun yo, yo pa leve nan menm anviwònman. Antouka, li bay sa l bay la, men an fen de kont, ou kanpe nan Neymar lan? Wi, m toujou. Mwen zanmi di m yo egal, m pa kwè. M toujou di, m toujou di, m toujou di, mwen evite pale de bagay mwen renmen. Mwen twò renmen Neymar avèk Ronaldinho. Vini, ou fè m yon gwo mal, ou fè m ap konpare. Men Ronaldinho ki met tèt li la. E si misye te jwe yon gwo mondyal an 2006, se sa, e la yo t ap tann li. E la yo t ap kouwone l. E la yo t ap kouwone l. Yo t ap mete l. Pa t ap gen deba sa jodi a. Men Ralph, ou mèt kwè m wi, e ou mèt fè tout rechèch. Pa gen anpil moun non k ap met Neymar devan Ronaldinho. Non, men sa se opinyon moun yo, mwen m gen opinyon pa m. Wi, feeling pa w. Ok, e donk nou te nan Barcelone. Alò, pwen komen an, se ke 2 nèg sa yo te refize Real pou yo t al jwe nan ekip FC Barcelone nan. Tout à fait. Donk, chanpyona d'Espagne la ap